E, boo, ou pa sispèk ti pitit ou konn ap koze ansanm avè l la pa ret sou ou ankò? Hum! Imajine w sa k pase. Ban m di w yon bagay. Gen nimewo yon fi pa vle di fi sa pral mennaj ou. Li ka pa menm zanmi w tou. Hum! Yow! Ban m esplike w. Ti pitit w ap koze ansanm avè l la, so se ou menm ki pral fè l adikte avèk ou menm. Yeah! Kisa k pase? Yow, m toujou di nou sa mesye. Pa janm twò disponib pou kenn fi an. Nou gen nimewo moun nan, donk depi n te gentan ekri avè l deja, l te gentan anrejistre non nou, tout bagay, tèt frèt, tout bagay ap vini. Toujou montre moun nan ke n pa yon moun ki gen tan. So, kreye mwayen pou n fè moun sa santi ke ou se yon nèg ki toujou okipe. So, a chak fwa w pale ansanm avè l, se yon tan w kreye pou li. Se pa ou gen tan w ap pale anpil ansanm avè l, bro. Apre sa, fi a ap fini pa wè se Ah, li gentan pran lespri w. So, nèg k ap bay fi tan, fi pa janm ba w valè. Si n konprann, si n pa konprann. Gen nèg m konnen la, depi yo gentan gen nimewo fi a, yo gentan damou. Gen nèg ki di konsa, mwen menm, depi w wè m gon fi nan DM mwen, se swa m damou oubyen. Rien ditou! Mesye l pa ka konsa. Ok? E mesye, konprann sa m di nou an, m pa di n pa kreye tan pou madanm nou non, men mesye.